MTV Ayiti a, Mouvman Transfòmasyon ak Valorizasyon Ayiti, devan lajistis imigrasyon federal vandredi 31 jiyè a. DHS, ICE, USCIS, State Department konbine 4 chèf dakizasyon sou do Doktè Boulos. Èske DHS pral depòte l? Se la grann kesyon ke tout moun ap poze, la kesyon an sispens. A 8 è di maten tapan jedi 31 jiyè 2025 lan, Doktè Pierre Réginald Boulos, youn nan pi gwo biznisman, youn nan pi gwo oligak ann Ayiti, ap parèt devan jij imigrasyon Jorge Pereira nan sant detansyon Krome nan Miami. Boulos, yo te toujou konsidere kòm yon pilye nan elit ayisyèn nan, youn nan pi gwo oligak, ebyen jodi a, li dèyè bawo, li anba kòd nan sant detansyon nan Krome, North Miami. An nou gade kounye a 4 chèf dakizasyon, kisa yo repwoche Doktè Reginald Boulos, lidè Mouvman Transfòmasyon ak Valorizasyon Ayiti, MTV Ayiti a. Ebyen, premye chèf dakizasyon ke State Department, USCIS, ICE avèk DHS yo konbine, yo mete ansanm pou yo kapab mete devan jij imigrasyon federal la, ebyen, premye chèf dakizasyon an, se òganizasyon ak finansman gang vyolan ann Ayiti, espesyalman sa nou rele Viv Ansanm nan. E yo estime ke li konekte, swit avèk enfòmasyon yo genyen, prèv, li konekte avèk Viv Ansanm, yon gwoup ke gouvènman ameriken an konsidere, klase kòm òganizasyon teworis ki lakoz gwo dezòd, destabilizasyon ann Ayiti. Dezyèm chèf dakizasyon ke ICE, DHS, USCIS, State Department retni kont Doktè Boulos, ebyen, se enplikasyon dirèk li avèk soutyen ke li bay gang yo. Enplikasyon dirèk li nan vyolans lan e lefèt ke l kore gang yo, e se eleman sa yo ki sèvi kòm baz prensipal pou yo ta ekspilse li, daprè politik etranjè Lèzetazini. Twazyèm chèf dakizasyon an, li chita sou magouy nan kesyon imigrasyon. Lefèt ke Doktè Reginald Boulos, nan moman l t ap aplike pou rezidans pèmanan Ozetazini, li pa t mete DHS okouran de enplikasyon li nan ankèt k ap fèt pou detounman de fon, e li pa t di non plis li se fondatè yon pati politik ann Ayiti, ebyen, de enfòmasyon sa yo, yo anpleman sifizan pou retire estati de rezidan pèmanan li an e enplike l davantaj nan ankèt ke lajistis isit Ozetazini ap mennen kont li. Katriyèm chèf dakizasyon ke DHS avèk 3 lòt antite sa yo retni kont Doktè Boulos, ebyen, se lefèt ke li menm li reprezante yon menas grav pou politik etranjè Etazini. Sou baz legal atik 237 la, alineya 4 C, e nan lwa imigrasyon. Medam, mesye, an gwo, se 4 chèf dakizasyon sa yo ke DHS.